Depi w wè m pa renmen yon bagay, se swa m kraze l oubyen m chanje l. Poukisa? On moun konn met machin li pake bò lakay la, menm kote a m chanje koulè a, machin nan te wouj m fè l vin nwa, lè mèt machin nan tounen, li tonbe chèche machin nan tout kote, m di l men machin nan, mwen k chanje koulè a paske m pa renmen koulè wouj. M konn chita on kote, moun ki chita bò kote m nan deplase l kite telefòn li nan chaj. Lè m gade m wè l pa met kòd. Lè l tounen, li jwenn foto m sou pwofil WhatsApp, foto m sou fon dekran. Depi m lekòl m konsa, m konn non lekòl m pa renmen non lekòl la. M leve nan mitan lannwit a de bokit penti nan men m, m al chanje non lekòl la. M twouble je direktè a, direktè a pase devan lekòl la, epi se non lòt lekòl la l antre. M konn fin met rad sou mwen pou m al on kote, m pa renmen jan lari a ye a, e sèl sou do kay moun m al pase. M sot gade nan glòb terès la, m pa renmen jan Ayiti parèt piti ladan l lan. Menm kote a m pran machin pèl mwen kenbe nan men m pou m al pouse lanmè a. M ap pase bò yon komisarya, m pa renmen koulè komisarya a. Rete chèf yo rete yo wè komisarya a tou de woz. M dekore machin yo a blad epi m met ti klere nan tout kawotchou yo. On moun konn redi fin fè on kay, m manke renmen jan l fè kay la, nan demen l jwenn kay la kraze. Gon bòkò k sot kote l sòti, li vin lwe yon chanm tou kole avè m. Epi l fè eksprè l fè yon peristil nan mitan lakou a. Youn nan bagay m plis pa renmen, lè m wè sa, m oblije bay vag. Pran la.